guys, m se Taïse, aktè pa nou an ke nou toujou wè nan pakèt pwojè k ap byen jwe. Ke nou jwenn nan pwochen pwojè ki se Une famille bouleversée. Pa ezite al gade pwojè sa sou chanèl Jacques Prod lan, k ap disponib nan fen mwa sa. So ou menm ki se fanmi m, ki se zanmi m, al sipòte m sou pwojè sa pou al gade kote m ap byen jwe, ok. One love! Hello mes amours, non pa m se Chichi Stupid, très stupide. Kòm abitid nou konn wè m nan yon pwojè ki se Istwa Anna. Aktyèlman m gen yon nouvo pwojè ki se Une famille bouleversée ki ap sou chanèl Jacques Prod lan. M swete ke nou al abòne ansanm avè l toujou. Pwojè a gen pou l lage nan fen mwa sa. M swete ke nou kite like pou mwen, kòmantè, m renmen nou anpil mwa. Bonjou fanatik mwen yo, kòman nou ye? Nou konnen m gen yon pwojè ke m ap jwe ki se Reyalite Peyi m ki disponib sou chanèl Wedjy Prod la. Men, jodi a m vin pale nou de yon nouvo pwojè ke m pral jwe, ki se Une famille bouleversée. Kote ke m jwe yon wòl mafya ladan l, menm sou dyaspora ke m bon. Pwojè sa ap disponib sou chanèl Jacques Prodz lan. E m vin di nou ke ale al abòne, like, kòmante. Ah, si w bliye non, rele mwen Dre. Hello guys, non pa m se Veronica, nou konnen deja se aktris pa nou ki jwe nan Reyalite Peyi m, ki pral jwe nan yon nouvo pwojè ki se Une famille bouleversée ki ap sou chanèl Jacques Prod, m ap mande nou al gade l, abòne l, like e pa bliye pataje l nou menm ki bezwen sipòte nou, chak grenn moun pataje l, bye! Sa k ap fèt, mwen se Cornel Weekender, aktè pa nou an. E jodi a la m vin prezante nou yon pwojè ase enteresan ke n ap jwenn sou chanèl Jacques Prodz lan. Bon, m envite nou al gade tout zanmi, fanmi, e pa ezite bay like la, pataje. Hello guys, kòman nou ye? Kòm nou konnen deja, se aktris pa nou an Naïtine ki gen pou jwe nan yon nouvo pwojè ki se Une famille bouleversée, chanèl lan ki se Jacques Prod. Al abòne avèk chanèl sa. Mwen. Bonswa, bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye? Non pa m se Sley, se aktè pa nou an ki jwe nan Reyalite Peyi m. Men jodi a m vin prezante nou yon nouvo feyton nou pral jwe k ap soti nan fen mwa sa ki se Une famille bouleversée. Se yon bèl feyton l ap ye. M ap mande nou kòmanse al kite kòmantè pou nou di m kòman n ap tann feyton sa. Pa ezite abòne, like epi pataje. Se Sley, mwen renmen nou anpil. Mèsi. Nou konn sa l ye deja, se Petit Shelton, gen moun ki konnen m sou non Toto. Jodi a m vin prezante nou yon nouvo pwojè ki se Une famille bouleversée, kote nou pral retwouve pwojè sa, mwen menm k ap jwe wòl aktè ladan. N ap jwenn pwojè sa sou chanèl Jacques Prod la ki gen pou soti nan fen mwa. So, m ap envite nou al abòne, like epi pataje pwojè a pou l ka touche plis moun. So, m ap ret tann love yo. Bye! Hello hello guys, se mwen menm deja, se Ti Nike kap pale ansanm avè nou. Eskize si m se gèt manje nou. Bon, m pase vin envite nou yon nouvo pwojè ki se Une famille bouleversée. Kote son pwojè ki tèlman bèl anpil, m pa nan komik ankò, mwen menm se kòmandan, bay tonbe vakabon nan fouk! M ap pase envite nou ay abòne avèk chanèl Jacques Prod lan paske m pap dakò nou youn pèdi pwojè sa paske li bèl.